mariw la rive mouri la? Oh, lakay li pwale cheri, lakay li pwale. Yo rache mariw la? Wi, ou konnen 400 mawozo rachel, e lakay li ta pwale, li pral chanje rad sou li. Kilè sa pase? Yè, yè lajounen vè lè sa, konsa, an 2 zè. Kisa mariw la fè? Taksi moto. Nan ki zòn sa pase? Chada, Kwadèmisyon? Non, Bigarat la anwo Damye la. Ou pa rive rekipere kò a? M pa jwenn li menm, yo boule l. Yo pran tèt la y ale avè l, yo boule l. Sa vle di nou deyò la? Wi, e deyò nou ye sou lari. Nan lari nou dòmi. Men ki kote ou rete menm? Anwo Damye. Men pandan 3 jou, pandan peryòd e semèn e gè sa, ki kote ou dòmi menm pa rapò avèk La m dòmi kay sè m la, e men sè m la, kay sè m nou dòmi. Se yè swa nou pa wè l parèt, nou wè pil moun yo, lè m al nan pil moun yo, m wè e sann kite. Men pye l mwen pa wè. Sèl paw, sèl mari, sèl mari w la ki yo rive. Non, yo touye 5 moun. 5 moun jwenn nan yo mete dife sou. Men menm ki bò w te ye? La m t ap vann. Kisa w vann? Bannann, patat, lanmou. E kòman w viv aprè lanmò mari w la? Kòman w ap viv? Oh, bon m prèske fou la mesye. Bon m pa wè l, bon sèl li menm nou di ak non kay li. Ou pa gen timoun avè l? Men se kisa ou pa lanse yon mesaj bay otorite nou pou pita pa vin pa pi tris. Anndan yo annik rantre, yo wè l ap desann, li pral chanje rad sou li pou li kite moto a la. Li pral benyen pou l chanje rad sou li, yo tou pran l. Men li pa t konnen te gen mesye 400 mawozo yo nan. Li pa konnen se pa anba yo pase, se pa Gran Rivyè yo pase. Men sa vle di ou di konsa ke mesye 400 mawozo pran zòn kote nou te ye a? Wi. Zòn kote w te a rele kòman ou di ankò? Anwo Damye. Men kòman sa ye? Èske gon yon kalm kounya? Èske bagay la poze kounya? Yo di retounen, yo retounen ankò. Sa vle di nèg 400 mawozo toujou nan zòn la. Mawozo? Pou fè yon ti bout bay yon ti lapè nan zòn nan. E li pa bezwen ap soufri, e li ki chèf, e li ka ede nou. Kiyès, kiyès? 400 mawozo. Ki se 400 mawozo a? Se gwoup Lanmò 100 jou. Ebyen, li ka ede nou, bon, leta pa vle fè anyen pou nou. Poukisa se avè l ou adrese e pa avè leta? Bon, leta bon, se pa bon. Depi avè nou la, n ap dòmi nan raje a la, pa gen leta ki kote nou, pa gen anyen. Lapolis, sa vle di lapolis pa vizite nou la? Non! Men e machandiz la, ki bò machandiz nou? A, men machandiz n ap gate anndan, machandiz n ap gate, nou rete poze nou la. Men kisa w vle 400 mawozo fè pou nou la? Men ka fè pou nou, men li, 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 li. Men lapolis di yo mennen operasyon, malgre yo mennen operasyon, yo repouse. Oh, yo retounen pou pi rèd. Mwen poko wè sa yo fè a. Ah, lapolis fin pouse yo retounen menm kote. Yo retounen, yo retounen, yo retounen menm kote ankò. Daprè nou menm, nou pa satisfè de travay lapolis la. Mwen ni pa fonksyone, zòn nan pa fonksyone la ditou, anyen pa fonksyone. Men timoun retire mwen, men al lakay mwen la bigarèt m pa ka ale. M ta pran rad met sou mwen, men m pa kapab ale. Men m ta bezwen yon moun ta pou mwen èd pou m ale, m pa ka ale. Depi kilè rad sa sou ou? Èske lekòl fonksyone nan plenn nan la? Non, non, depi, anfèt, depi pa gen 10 jou la lekòl pa fonksyone. Moun nan pa nan gang, li pa nan vòlè, li pa chanje rad sou. Depi kilè rad sa sou ou? Depi avan yè. M gen 8 jou avè l la. Èske yo boule kay nan zòn kote w sot la? Bon, yo boule yon pati nan kay, kay, men pa tout kay yo boule. Yo boule kèk kay. Men kiyès ki boule kay sa yo? Yo fè konnen se 2 gwoup gang. Se kiyès ki fè zak sa? 400 mawozo. 400 mawozo ki fè l. Men nou pa pè pou yo pa pran kote nou ye a la? Nou pè. Veye n ap veye anwo nou kouri. Veye n ap veye anwo men nou pa dòmi non. Nou pa dòmi, n ap veye, nou pa janm dòmi, nou pa ka dòmi. Men pa gen mwayen pou nou defann tèt nou antanke popilasyon, nou pa gen mwayen pou nou met tèt nou ansanm pou nou. Nou pa gen anyen nan men nou. Èske nou gen gwo zam? Zam sa yo gen nou. Nou pa ka defann tèt nou, nou pa gen anyen. Nou pa gen anyen. Men nou sanse wè zòn nan. M dekouraje mwen menm, m dekouraje. Nou wè zòn nan blanch. Zòn nan blanch, pa gen anyen. Èske se moun yo ki kite kay yo? Tout moun, tout moun ale nèt. Kite kay yo nèt. Mwen m bezwen m ta renmen antre lakay mwen pran kèk ti bagay. Dakò, mèsi. Gen lòt tou ki pral benyen, gen lè 400 mawozo vin jwenn yo, tou pran l, yo boule l, yo tire l, yo koupe tèt. Kilè sa pase? Yè vè nan lè sa yo la, nan vè lè sa yo pral benyen, pral chanje rad sou li. Ki bò nou rete menm? Anwo Danye. Men di nou non, kòman n ap fè ansanm? Amerik 400. Anndan Bigarat. Wi, anndan Bigarat. Bigarat la ki bò l ye, ki bò l ye? Anndan isit, anndan la. Pase dèyè do inivèsite a? Wi, dèyè do. Men ki jan fè w al lakay ou? M pa al lakay mwen depi yè e la mwen ye. La m dòmi nan lakou la. Nou pa pè la kote nou ye a? Nou pè, nou pè, nou pè. Nou pa pè. Bon, pa menm tèt mesye a m pa wè yo koupe tèt li a la. An, ou pa jwenn kò a? Kiyès k al avè l? Kiyès k al? Yo boule 400 mawozo. Èske lapolis pa vin ba nou vizit la? Non, pa gen pyès lapolis. Mesye a e mari w? Taksi moto l pa chanje rad. Li kite moto a bò kote w la la? E kot kò a? E kò a? Yo boule l. Ah, yo boule kò a. Depi kilè mesye yo konn fè zak sa? Yè, yè, yè nan lajounen. Nan lè sa pou l chanje rad. Men adrese w a otorite Ariel Henry pou di sa, si sa pou kapab pa fè malè nou. Nou pa ka rele Ariel Henry, n ap pale a 400 mawozo, mete lapè pou nou ansanm, sa nou ta bezwen sèlman. E li k chèf. Se li k chèf.